Mezanmi, ay pa mwen menm, pa konsa m konn prezante m. Anyway, hey guys, hello, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, m espere ke tout moun byen. M espere ke tout moun beni, right? Right? Anyway, nou konn sa li ye deja, non se Fan Fab Fabella Fab sou tout rezo sosyo, si ta renmen pase ban m love lan. M ap toujou di l, pase, follow, kite mesaj, text mwen, kòmante mwen, pi mwen m ap fè nou repons pou m di nou mèsi pou sipò nou. TikTok, Instagram, Facebook, son sèl non m itilize, se Fan Fab, Fabella Fab, e non an p ap chanje, l ap rete jan l ye an. M espere ke tout moun anfòm, paske mwen menm m anfòm, mwen trè byen, amen. N ap avanse, n ap avanse, n ap avanse. I don't know, nan moman la kè m, m tèlman gen yon jwa nan kè m, m pa konn poukisa, m pa konn poukisa, paske m gen jwa, jwa sa m gen nan kè m nan, m gen lontan depi m pèdi jwa sa. M gen lontan depi m pèdi, m gen plis ke 1 an depi m pèdi jwa. Men Bondye ban mwen l back, m di Bondye mèsi, e m beni non l poutèt sa. Kisa m vin di nou jodi an? Sijè pou semèn nan, se pa kite, non, sijè pou semèn nan, m toujou ap twouble, se pa rann mal pou mal. Pa rann mal pou mal. Men, pa gen anyen nan bagay konsa. Ou wè jijman Bondye? Jijman Bondye pi bon ke tout lòt jijman. Menm si l te pran 5 an, te pran 10 an. Pa okipe w. Lè l ap tonbe, l ap tonbe daplon. Piga nou janm rann mal pou mal. Ou wè yon moun fè w yon bagay, kite l a sa l fè w lan. Pa ba l madichon, pa pale mal de li, pa al chache fè l mal. Kite l fè sa l fè a. Kite l fè direksyon ke l fè a epi Bondye li menm ap aji. Kit li te mwen menm, kit li te yon lòt moun, whatever moun li ye an. Bondye toujou aji pou ou. Gen yon jijman ou fè sou tè an, anvan Bondye al jije w anlè a. Yes, premye jijman se sou tè a ou fè l. Sa w fè a, w ap peye an, w ap pral peye l sou tè a anvan w al peye l anlè a. Sa fè m toujou di moun pa rann mal pou mal. Mwen menm, on moun ou mèt joure m, vekse m. M gen lè m. Gen moman m ka reponn ou. Men gen moman w ap pale m gen dwa la, se kòmsi w pa egziste. M ap gade w, w ap gade m. Ou di m yon bagay ki pa fè m byen, m kriye. Apre sa m panse, m di bon poukisa m kriye a? Moun nan pa retire anyen sou mwen, jis di yon bagay a bouch li, poukisa m oblije kriye? Epi m fini. Men m p ap ba w madichon, m p ap di w anyen paske m konnen, ou gen dwa pa konn sa w menm. M konnen gen yon je nan syèl la k ap gade w. E je sa lè l ap gade w, li chita l ap gade w, li kite w fin fè tout sa w ap fè. Epi l jere w. Li kite w fin fè tout sa w ap fè. Epi l mete w kote w sipoze ye. Li mete w nan plas ou. Paske chak moun ki sou tè sa gen plas yo. A la minit ke ou pèdi chemen w, ou kite plas ou al nan yon lòt plas. Kote Bondye te mete w la, w retire kò w al mete kò w yon lòt kote. Li jere w. Paske l pa vle moun dezobeyi l. Mwen menm m dezobeyi l tout jounen, tout lannwit. Men m konnen. M konnen ke li pa vle moun dezobeyi l. So mes amours, pa lè yon moun fè nou yon bagay, pa al fè l mechanste, pa met lan tèt nou ke nou ka fè moun sa mal. Gen moun ki fyè pou l di konsa, mwen menm, m ka fè entèl rete. M konn tout sa m fè, m fè entèl rete. Kisa w ye, Bondye w ye? Ou ka fè entèl rete, ou k te mete entèl sou tè a? Ou ka fè entèl rete, e ou k te fè entèl sa l ye an? Non, gen de bagay ou pa pwononse avèk bouch ou, gen de bagay ki pa soti a bouch ou. Menm si w pa menm konn sa pou w fè moun nan. Ou di sa devan de twa moun, ou gen yon moun non de moun, moun sa vin gen yon pwoblèm, sou kiyès tout je fikse sou ou? Paske se ou menm ki te pwononse yon bagay mal de moun sa. Se ou menm ki te gen yon entansyon pou fè moun sa yon mal. Anpil defwa gen moun ki pa konprann, yo pa konnen kisa k pou sot nan bouch yo, kisa k pou pa sot nan bouch yo. Nenpòt bagay pa ka sot nan bouch ou. Bib lan di l klè, lang ou, li ka beni w konsa tou li ka lage benediksyon e malediksyon sou ou. Lang ou wè la se yon gwo bagay li ye. Se pa tout bagay ki soti anndan bouch ou, pase lang ou ka kondane w ankò. Nou pa ka ka pran mal pou mal, nou tout se lòm. Nou tout gen kote n tonbe, gen bagay k ap sot nan bouch nou, nou pa ta sipoze di l. Gen echèk n ap pran nan vi a, n pa ta sipoze fè l. Gen moun nou pa t espere k t ap fè nou yon bagay ki fè nou l. Paske nou tout se lòm. Nou chanje a tou moman. Men ou pa sipoze mete mal nan tèt ou pou okenn moun. Paske ou pa konn kòman moun sa te fèt. Ou pa konn kòman Bondye te kreye moun sa. Anpil dèfwa w al chache fè moun nan mal, epi tout mal w al chache fè moun nan, tout retounen nan dèyè w. Ou pa konn wè yon moun ki di l pral fè w mal, l pral fè w mechanste. Epi tout tounen nan dèyè li. Epi lè w ap gade moun nan, ou di kèt mesye, humm ok. Entèl te di l pral fè m mal, li pral fè m konn jòj li pou li pral fè m regrèt yon bagay. Epi kounye a, epi entèl m wè ki nan plas pou m ta ye a, se entèl mwen wè ki ladan l. Non, ou pa pwojekte yon bagay ou pa konnen w ka fè. Anpil dèfwa ou konn di ou pral fè yon moun yon bagay, yon mechanste, epi se tèt ou fè mechanste a. Nan plas pou w ta wè moun ke w pral fè mechanste a, e tèt ou wè ladan l. Pa rann mal pou mal. Pa rann mal pou mal. W ap fè a fò w fè l. W ap di a fò w di l. On moun fè w yon bagay, ou santi sa moun nan fè w, ou pa renmen l, bwè dlo dèyè l pou vale l. Epi kite Bondye fè travay li. Mwen m se yon sèl bagay m fè. Ou wè lè yon moun di m yon bagay, fè m yon bagay ki pa bon, m fè 2 jou, 3 jou ap kriye. Paske gen de lè, gen de lè kriye a vini, se pa mwen m vle kriye a jis vini. Men pa panse m gen okenn mal nan tèt mwen pou ou. Okontrè. Okontrè. M toujou di Bondye bon moun sa pa menm konn sa l ap fè a. M toujou di Bondye bon kè m fè m mal pou moun nan wi paske l pa konn sa l fè a. Li pa konprann sa l li pa konprann sa l ap fè a. Se sa m toujou di. Pase ou gen de bagay stupid ou wè moun nan fè w, oubyen moun nan di w, oubyen moun nan pwononse sou ou, gad moun nan de la tèt o pye w di kèt. Èske moun sa konprann sa l di a? Ou pa ba l madichon, ou pa rann mal pou mal. Se si w fè, si w kounye a al ba l madichon oubyen w al fè menm jan avè l, sa pou Bondye ta fè pou ou an, l p ap fè l. Jan pou Bondye ta aji pou ou an, l p ap aji. So, e konsèy sa m te gen pou nou jodi an. Pa rann mal pou mal. Tout moun ki fè w yon bagay, Pa okipe l. Pa ba l madichon. Pa al ka ougan, pase nou menm nou nwa nou konnen. Pa li bib tèt anba dèyè l, pase nou konn sa fè sa byen. Jis lage l nan men Bondye. Epi Bondye li menm ap fè travay li. Jis lage l, paske se li k di pote tout chay li yo, tout fado nou yo, tout chay nou yo, tout sa nou pa ka sipòte, tout sa ki twòp pou nou, l di pote yo ba li. Sa pou fè, ou pa gen anyen pou fè, ou pa gen mal pou pral fè moun nan, ou pa gen mal pou pral chache fè moun nan. Se lage yo nan men Bondye. Jis lage yo nan men Bondye, epi Bondye li menm ap fè travay li. Ok? Se sa sèlman, paske se sèl Bondye ki pi gran jòj. Judge, whatever. Se sèl li menm ki jije. So kite l jije, pa fè jijman pou Bondye. Ok? Konsa n ap wè vi nou ap mache byen, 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 byen. Ok? M renmen nou anpil. Pran ti konsèy ke m ban nou. Paske menm si nou pa jwenn tout, m konnen nou jwenn yon bagay, chak moun jwenn yon bagay ladan. Ok, pa rann mal pou mal, konsa Bondye li menm ap fè travay li. Pa bliye pataje videyo yo. Kite kòmantè nou pou nou di m sa n panse epi si n ap gade n poko abòne, jis fè sa kounye a, m ap apresye sa. Paske sipò nou vrèman enpòtan pou mwen. Mèsi bokou pou tout lanmou nou, pou tout love ke nou ban mwen. M apresye sa. One love everyone. Thank you. Bye bye.